Ou pral sezi tande Fantom gen pase 4 an depi l pa janm fè yon hit. Pandansetan, li se atis ki pwodui plis pandan espas 4 an sa a, li ase prezan sou entènèt la e l te menm resevwa yon pri de lane nan men Tikè nan espas tan sa a. Sepandan, Fantom fè dènye hit solo l sa gen plis ke 4 an. Se te avèk Dechaje. Dechaje! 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 Se yon gwo potorik gason ki kwè nan travay, ki konn travay. E m kwè tout sa l posede se gras ak mizik. Li menm pou kont li fè 9 albòm solo. E m kwè sou chak albòm sa yo gen minimòm 17 mizik. Ki di mye, san n pa konte sa l fè ak Barikad yo. Gen lòt toujou. E kòman sa fè fèt pou depi 4 an yon atis konsa pa janm fè yon mega hit solo? Kite m di w, depi lè se pa radyo ak televizyon se entènèt la, Fantom poko janm fè yon mega hit. Èske se pa nou menm fanatik li yo k manke sipòte l? Èske se medya yo k ap bòykote l? Oubyen se ta pwodui yo ki pa reponn ak egzijans epòk la? Onorab Fantom on fwa ki te Fantom de Nazarèt, nèg kòvè a men nonm nan, sòti plis ke 34 mizik nan espas 4 an sa a, ki egal a 2 albòm. Chak grenn albòm yo gen 17 mizik, san nou pa konte anpil mizik li fè ak plizyè lòt atis. Men depi apre Dechaje, Fantom poko janm fon mega hit solo. Sa pa anpeche l toujou rete papa rap la. Te gon epòk depi w te di Fantom se nèg ki pi fò nan rap kreyòl la pap gen twòp deba, paske anpil nan moun ki pat fanatik li yo te dakò sou sa. Depi se sou beat, li pa pè wadèvè. E dayè, anpil nan fanatik Fantom yo ak Fantom li menm di ke l poko janm pèdi yon duel sou yon track nan rap kreyòl la. Sa se yon lòt deba. Si ou menm ou konnen misye pèdi yon duel deja sou yon track, mete l nan espas kòmantè yo. Dènyèman te gen yon challenge rap kot misye te patisipe, se te yon bagay tèt chaje. Li te vin moutre ke l granmoun anndan kay la gen moun. Jodi a n pa vin pale de dat nesans Fantom, kote l fèt, kote l grandi, ni avan mizik kisa l t ap fè. Nou vin fè w remake jodi a youn nan pi gwo rapè rap kreyòl la, pou m pa di w pi gwo rapè a, fè dènye mega hit solo l sa gen plis ke 4 an. Se te avèk Dechaje. E depi lò a, li goumen, li travay, malerezman li poko janm ka jwenn yon lòt tankou l. Nou se FBI Promo, nou pral chache pot ba ou tout sa k pi difisil yo. Pa neglije abòne, kite on like, lè w kòmante sa fè m tchaw tchaw. Eklate, sa gen 9 milimèt yo, mete yo anlè. 3 80 yo, mete yo anlè. Pran oubyen manch long yo.